Sa m di Ti Yaya. Misye se youn nan nèg ki t ap bay pwoblèm anba a depi epòk pye lòk. Nèg sa yo te gen yon eskwad nèg, nèg sa yo te arive boule yon Terios pou lapolis tou nèf. Nan mwens ke 15 jou, Terios sa te vini. Jiskaprezan, kakas Terios sa, li atè a. Nèg sa yo te enplike jiskokou nan fouye machin k ap soti Jeremi, k ap soti Okay, yo te menm arive pran yon dam ki t ap soti Jeremi, yo te pran dam sa, yo te vyole dam sa, yo te tiye dam sa, yo te antere l nan yon labou. Se mwen menm, 7 mwa apre, ki te al pran kò sa, m te remèt fanmi l. E zosman yo te remèt fanmi l. Menm nèg sa yo te arive tire sou yon Subaru ki t ap pase. Epòk peyi lòk, yo te kanpe machin nan, machin nan pa t kanpe. E nèg sa yo tire douvan yon jèn medsen de 29 an ki te touche pa bal, k al mouri sou wout Bònfen an. E vin gen yon rekridesans avèk prezans nèg sa yo, kote ke nèg sa yo te ale, yo retounen. Ti Yaya an pèsòn tonbe bay pwoblèm anba a. Kote ke nan mwens ke 2 semèn, gen 5 ka de vyòl, gen 5 depo, e gen 7 depo ki kase anba a. Sa m ap di w la la, moun Sen Michèl yo temwen, e avèk prezans Ti Yaya nan zòn nan, avèk kèlke nèg li genyen ki akonpanye li, e yo pa gen dòmi lannuit. Se rantre nan kay, vyole jèn fi, e mare granmoun fi, bat yo, pran lajan yo. Nèg sa yo desann anba mòn Bose, yo kenbe yon dam, yo pran 60 000 dola ayisyen sou li, yo bat dam nan, yo fè tout sa pou yo te fè avèk dam nan. Donk, finalman, misye fini pa tonbe. Jodi a, misye absan. E misye, Bondye va jije misye. Non, èske se yon jèn tifi a 9 an ki te vyole? Èske misye te nan vyòl sa? Egzakteman. Misye te patisipe aktivman nan vyòl la. Misye te patisipe aktivman nan vyòl la, kote ke misye pa loje di kote de Sen Michèl, misye abite Aken. Men misye prezante, misye debake Sen Michèl chak 11 è, minwi, 2, 3 è di maten. Men nou aprann ke jèn gason sa se timoun Sen Michèl. Wi, misye se timoun Sen Michèl. E misye tonbe a kèlke mèt de lakay li. Men èske se timoun 9 an sa sèlman misye te vyole? Non, misye vyole plizyè moun nan zòn nan. Misye vyole yon komèsant Mwayennan ki pa pale pawòl la. Misye vyole yon dam ki t ap pase ozanviwon de 1 è di maten dèyè motosiklèt mare l. Misye pran dam nan, li pran, li vyole nèg la, li vyole dam nan, lè fini li pran moto a nan men l. Men èske se moun zòn nan ki denonse Ti Yaya? Egzakteman. Se popilasyon an ki denonse misye. Popilasyon an bouke avèk misye. E depi avèk prezans misye nan zòn nan, misye ap bay pwoblèm. Donk se, misye pa pou kò l, fò m di w byen. Misye gen lòt ekip ki avè l. Lòt ekip la, nou menm, fè m konfyans, m ap kwaze yo. Menm jan m te kwaze avèk Ti Yaya. Nan moman w kwaze ak Ti Yaya, li t ap viv Sen Michèl? Wi, misye t ap viv, non, non, misye pa t ap viv Sen Michèl. Misye t ap viv di kote d'Aken. Misye te jis vin fè yon tranzaksyon nan vil Aken, e nan vil Sen Michèl. Ok, men èske Ti Yaya sa, li fè pati de yon gwoup gang ame, swa nan Miragwàn oubyen andeyò de Miragwàn? Non, misye fè pati de yon gwoup gang ame ki evolye Kadyak, Sen Michèl, Pemèl, Aken. Ah bon? Aktyèlman la, moun kote misye soti Aken an ap fete, kote misye soti Sen Michèl la, la se fèt ki genyen. Nou ka al tande moun yo, nou ka al pale avèk yo. Paske temwanyaj moun yo la. Mwen menm m gen yo sou telefòn mwen. Kote ke yo rele m, yo di m men sa k genyen, men sa k genyen, men sa k genyen. Donk yo te bouke avèk Ti Yaya nan zòn nan. Depi Ti Yaya tounen nan zòn nan, se pwoblèm. Se kadejak, se vyòl, se vòl a men ame, se tout vye zak k ap fèt nan zòn nan. Maten, midi, swa gen tire. Donk jodi a Ti Yaya absan. E misye pa t ase pou l te tonbe. Donk batay kont gang nan se yon batay ki sipòte pa komèsan yo, antreprenè yo, òm dafè yo epi dyaspora a. San komèsan yo, san antreprenè yo ki la e ki pa t la, si yo pa t la pou te ban m enfòmasyon, pou yo te denonse sa k ap fèt la, jodi a m garanti w moun Sen Michèl t ap peri. Donk, m ap di moun Sen Michèl yo, dezòmè yo mèt dòmi ak pòt yo ouvè. Pa gen anyen ki ka fè yo, pa gen nèg ki ka rantre lakay yo, vin vyole pitit fi yo, vin pran lajan yo, vin pran ti sa yo ke yo posede. Donk, pito 1000 Ti Yaya mouri, olye yon zong pye nan pye yon moun Sen Michèl rache. Pito 1000 Ti Yaya mouri, olye youn nan komèsan Miragwàn oubyen youn nan komèsan Sen Michèl tonbe. Pito 1000 Ti Yaya mouri, olye youn nan dyaspora tonbe. Donk, Ti Yaya sa ase l fè. Se antika moun, vyole pitit fi moun, e pran lajan moun, bat moun, mare moun, kanpe sou mòn Bose 2, 3 è di maten, friz moun, si se yon fi w ye, yo vyole w, yo pran motosiklèt ou, yo pran sa w genyen. Se menm Ti Yaya sa ki te pran 80 000 dola l men ti granmoun nan? Egzakteman, se menm Ti Yaya sa. E se li retounen nan mwens ke 8 jou ankò. Li retounen nan mwens ke 8 jou ankò. Misye desann anba mòn Bose. Misye arive e pete kay yon dam. Misye tire anba pòt la. Men tout moun sa yo la, yo ka pale. Donk batay kont gang nan pa kanpe. Lè n pa tande m, se pa frape m frape. Kòm m pa ka fè vi m ap batay dans le silence, pafwa fò w fè bri tou. Se sa k fè m kite misye atè. Men nan premye operasyon m te mennen kont misye a, kote ke gen 2 nèg ki te fini pa absan. E se bagay ki te fèt solèy kouche, nèg sa yo pa la. Si dan lasware m te pran misye, nou pa t ap konnen si m te pran misye. Yon mesaj pou bidjenn yo, yon mesaj pou komèsan yo, yon mesaj pou popilasyon an, se sa l ap ye. Komèsan yo, nou mèt konte sou mwen, nou mèt konte sou dyaspora. M ap kontinye batay jiskobou. Kanta ti vòlè yo, kanta ti vòlè yo, asasen yo, kriminèl yo, nou mèt fè m konfyans, nèg yo p ap ka grandi nan Miragwàn. Dayè, pito 1000 bandi mouri olye zong pye yon moun nan nip rache. Pito 1000 bandi mouri olye m pèdi youn nan ti machann m gen anba lavil la yo. Donk. Jan w pale la komisè, ou travay tout lannwit? Tout kote m travay. 2, 3 è di maten, mande moun yo pou wè yo. 4 è di maten, m tout kote nèt. M anndan fon de nèg. M ap batay a nèg yo. M sou wout nasyonal la 2, 3 è di maten. M ap veye èske wout la pa bloke. Paske kòm dabitid, sa nèg yo konn fè. Nèg yo gon mòd, yo met kawotchou nan wout la. Epi machin k ap pase yo, ou oblije ralanti, epi nèg yo friz ou. Ebyen se nan trap sa m te pran kèlke nèg e Mòn Bosi semèn pase a. M vini, m vin wout la bare. Lè yo panse. Se machin ou an? Lè yo panse se machin mwen an, epi yo moute sou, yo vin ap zogann yo. Donk, m nan lari a tout lè pou yo, men m p ap kanpe, m p ap fè bak. Lè n pa tande m, se pa frape m pa frape. M gen dwa frape dan le silans. Jan w pale a komisè, ou pa dòmi? Non, m pa dòmi. M dòmi se lè m gen tan. M dòmi se lè popilasyon an pa bezwen m. M dòmi se lè popilasyon an pa rele m. Se ke ou pran yon djòb angaje. Ya. Men èske jan de aktivite sa yo pa rive nan centre ville Miragwàn, kòmkwa gen de ti vòlè ki panse yo kapab. E di kote de Miragwàn, nou gen yon piti k ap ban n pwoblèm. E zòn sa a rele Fò Reflechi. Misye se yon piti ki gen yon 38 nan men l k ap pede antre nan kay moun, k ap pede friz moun lè maten. Donk, m trè souvan dèyè misye. M fè 2 aso dèyè misye deja, m poko pran misye. Men m gen non misye. Okontrè, jodi dimanch lan la, li posib pou ke mwen fè yon lòt debakman lakay misye ankò. Men nou mèt fè m konfyans, misye pa ka sikile nan lari a. 2, 3 zè di maten, misye pa ka nan lari a. M gen non misye, m konn kote m ka jwenn li, donk m ap chache misye. Kote m jwenn misye, fè m konfyans, m ap kite misye atè pou nou. Pou fè travay sa, kòman relasyon an ye ak lapolis? E etwat. M gen yon bakòp Igbo danble k ap batay avè m. M gen komisè Charles François k ap ede m batay. M gen komisè, m gen enspektè Juin ki se reskonsab CIMO a, reskonsab IDMO a k ap batay. M gen SDPJ ki avèk mwen. Donk, lè n wè nèg yo nan lari a, se avè m y ap travay. Ou konprann? Y ap ban m enfòmasyon, y ap rele m, yo di m CG, men entèl la a. Paske gen bagay yo menm ke yo pa ka fè. Paske yo gen twòp esplikasyon pou yo bay. Donk, IDMO avèk mwen. CG, kòman w te twouve deklarasyon bawo Miragwàn nan? E bon, m pa t tande l. M pa t tande l, li pa t enpòtan pou mwen. M pa t tande sa bawo de Miragwàn te di de komisè Muscadin. Donk, se yon komisè gouvènman, m ap batay, m ap travay pou popilasyon an, m ap sekirize vil la, m ap fè djòb mwen. M gen komisè Guy, lè m pa la, m kite e komisè Guy Mondelus ke m kite nan pakè a, ki pou administre pakè a. E si m ta fè yon ti deplase tou, m ta fè yon rive Aken, m ta rive nan yon lòt depatman, m gen komisè Charles François k ap jere lari a, ak tout bakòp biwo ke m genyen an. Komisè Guy, ou pa repwoche l anyen ke l fè travay li byen? Komisè Guy, m pa gen anyen m ka repwoche l. Ni m pa gen yon komisè nan pakè pa m nan ke m ka repwoche l anyen. M pa gen brasè, m pa gen vòlè, m pa gen nèg k ap fè bras, m pa gen nèg k ap fè dil. Tout nèg pran fòm Muscadin. Mèsi anpil. Mèsi.